Bonjou mes amours, fanatik fidèl mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt? Bon, sa fè lontan m pa moute sou panèl la, paske mwen te yon ti jan bizi, mwen pa t vrèman gen tan, e tan an te yon ti jan konble nan men mwen, se sa k fè nou pa tande mwen. Kòman nou ye fanatik mwen yo? M apresye sa anpil malgre m pa lage anyen sou chanèl la, m wè nou toujou sipòte mwen. Mwen kontan sa, m felisite sa. Bon, konsènan de kisa m vin pale avè w jodi a, ou k ap remake la a, mwen ap montre w yon imaj ki se yon plas piblik kote yo jwe foutbòl. E kote lè touris vini, pran plezi, enjoy yo sou ti plas la, se la mwen ye la. Mwen pa parèt vizaj mwen pou yon rezon pèsonèl, paske mwen pa t tèlman prepare pou m te fè videyo a. M ap gade Pòtoprens ki se kapital yon peyi, kote m wè sanzave, sanzabri yo, san kè san fra yo, pran dife, yo mete nan plas la. Bon, sa m ta renmen mande Ayisyen jodi a, tout sa ki genyen, fè ti krikrak nou mete dife ladan yo. Ok, prenons le cas, lè nou mete dife nan yon plas, nou met dife nan makèt, n ap met dife nan lopital, mete dife nan gran lari, mete dife nan ladwàn. Daprè nou menm, èske nou panse se sa yo k solisyon yo? Mwen sonje menm epòk sa yo n ap pase nan moman difisil Ayiti yo la, Venezyelyen t ap pase yo tou. E yo te leve yon kote yo te vle fè manifestasyon tout anmen kraze bagay. Aprè sa, lè yo vin reflechi yo wè, kraze bagay pa kraze bagay, se pa sa ki enpòtan, se pa sa ki lesansyèl la, yo oblije bay vag. Idèm pou Chili. Chili te rive nan yon epòk, ane pase pi wo, lè yo leve nan mouda prezidan an, yo te anmen kraze bagay. Y ap kraze, y ap brize. Sa vle di yo te vle kopye sou Ayiti. Se sistèm Ayiti a ki te antre nan yo wi, pase nan tout peyi o mond se sèl Ayisyen k ap fè tout jan de bagay sa yo. Enben, lè yo vin reflechi yo, yo wè, kraze bagay yo, pa kraze yo, se peyi a k ap an defisi. Enben, prezidan pa gen anyen pou l wè avèk sa, paske prezidan gen yon nonb de tan pou l fè sou pouvwa a, li gen pou l ale. Enben, yo vini, yo menm ankò yo antann yo, yo kanpe nan sa y ap fè a. Wi, nou leve gè, n ap leve fè manifestasyon, fò Jovenel ale 7 fevriye 2021. M pa gen pwoblèm, nou ka fè tout sa nou vle, nou ka manifeste pou yon bagay ke nou pa vle. Men kisa yon bagay ki fèt nan peyi a gen rapò pou l wè avèk Jovenel? Kisa yon bagay ki gentan la? Lè w ap gade, gade yon bèl plas isi a la, Chili la w ap gade. Gade yon bèl stad. Sa vle di kote pou moun pran plezi, kote pou moun jwe boul, kote pou enjoy ou, kote pou touris fè detant, bagay sa yo. Men nou menm Ayisyen, m ap mande, nou nan 21èm syèk. Si Ayisyen ta byen reflechi l, nou ta gen konsyans moun ki nan nou. Nou nan 21èm syèk, jiska mentenan n ap limen lanp tèt gridap, jiska mentenan n ap lave a men, jiska mentenan gen kote menm nan tèt gridap la moun yo pa jwenn. N ap fè manje avèk bra mayi, mesye Ayisyen, menm zewo nou poko di, vin alevwa pou nou ta di 1. Pou jiska mentenan nou nan 21èm syèk, se nan sa nou rete toujou. Pou n ap fè lagè, e boule peyi. Wi, m tande André Michel k ap di pèp la konsa, pou yo achte ti gode maymounen, achte ti gode diri, achte ti chabon si yo pa jwenn pou prete. Bon, André Michel, poukisa l pa al prete pèp la? Ayisyen, kale je nou tande, nan 21èm syèk nou ye. Se sèl Ayisyen ki pran endepandans anvan yon pakèt lòt peyi. Epi lòt peyi yo menm ap evolye jiska mentenan Ayiti rete nan sa l ye a. Koz Ayisyen renmen wè lè nasyon pa l la ap soufri. Ayisyen bay lòt nasyon valè, l ap onore lòt nasyon, men li menm, pwòp san pa l la l pa janm ka ini avè l. Ou pa fouti wè de Ayisyen byen pou yo nan menm kay ansanm, lè y ap separe pou yo pa nan kont. Ou pa fouti wè de Ayisyen nan menm travay pou yo pa nan diskisyon, pou yo pa nan goumen. Monchè, nan 21èm syèk la, tout lòt peyi ap di men kisa yo fè, men kisa yo gen plan fè pou lòt ane k ap antre. Men Ayiti pa janm gon bidjè l bati, l pa janm gon orè l bati, se sèlman goumen, se sèlman fè lafimen nan figi moun menn. Jiskilè n ap kite bagay sa yo Ayisyen, jiskilè n ap sispann? Hein? Nou pran dife nou mete nan yon gazon, m ap gade nan yon plas Pòtoprens mezanmi nou pran dife nou mete ladann, Ayisyen manyè sispann nan bagay sa yo n ap regle a. Lè gwo otorite yo fin ba nou 1000 goud, nou fin manje 1000 goud la, apresa grangou a toujou rete nan mouda nou. Nou fè twòp avèk ti Ayiti. Ayiti se yon peyi chalè, yon peyi ki gen yon twopikal nòmal, yon chalè natirèl men ki te ka fè yon pakèt bagay. Lè blan yo ap mande w poukisa w gate tout kòb sa pou vin nan peyi etranje, pou vin dèyè yon jou travay. E gen nan nou k vini k pa tounen, ki mouri nan peyi a. Koz Ayisyen pa gen tèt ansanm. M ap mande jan Ayisyen ap fè manifestasyon, ap sal imaj Ayiti a, pye ti bagay pran lage sou Facebook, lage sou YouTube, ap sal imaj peyi a. Si se te konsa nou te ini nou lè n ap fè manifestasyon, nou te ini nou pou n te panse pou peyi a, pou n te retire peyi a nan sa l ye a, lè konsa Ayiti te libere deja. Hein? M ap mande èske nan tout pami nasyon ki gen sou latè, èske se sèl Ayisyen ki pa ka jwenn yon chans pou yo viv tankou moun? Jiska mentenan Ayisyen ap manje sou fatra, ap dòmi sou fatra. Jiska mentenan ou parèt nan yon lopital Ayiti se wont. Lari a pi bèl pase kote moun ki maladi a kouche a. Estoran Ayiti se yon pakèt bagay tèt chaje. Lopital Ayiti se yon pakèt grimas menn. M konnen nou pral lapide m nou menm ki pa gen konsyans yo men m konnen sa k gen konsyans yo y ap tande m. Sa nou fè yo twòp Ayisyen, mwen ap pran konsyans. Li lè pou nou soti nan salte sa nou ye a, nan demagoji sa nou ye a. Anpil touris ta renmen al envesti Ayiti. Lè w pran moun ou kidnape l ou fè yo ba w 2, 3 mil dola, ou fin manje 2, 3 mil dola ou fini. Epi aprè sa, kisa l itil ou? Anyen l pa fè pou ou. Ayiti pa gen lòt pwoblèm ke ensekirite non. Se ensekirite a k ap fini avèk Ayiti wi. Se ensekirite a ki fè w wè touris pa ka desann Ayiti. Ayiti 2 moun pa ka fè biznis menm kote. Nou mande gras pou Ayiti. Pase 21èm syèk la se sou sèl Ayiti li pa rive, se sou sèl Ayisyen li pa rive. Ou lè w nan lòt peyi y ap imilye w yo pa vle ba w papye poutèt kisa yo konnen kijan peyi w ap fonksyone.